kwè m tou ansent frè m. Lè l ale, l ap pede di m mwen ansent. Mwen menm m se yon moun ki gen defo. Staff la, sig mansyèl mwen konn chanje lè l vle. Depi aprè dènye zen ke Widiana te tonbe ladann ansanm avèk ex zanmi l ki se Gayou, li pat janm pale de dosye ansent li an ankò. Ebyen pandan l nan peyi Lèzetazini an, li ta pral resi pale de dosye ansent sa e li revele yon pakèt bagay de pitit sa ke li menm li te ansent pou Jackson. Anndan videyo sa, m pral pataje yon ekstrè nan yon live ke Widiana li menm li te fè kote l ap bay tout detay yo. Men avan, m ap mande w si w pat ko like, fè sa kounya la menm e abòne ansanm avèk platfòm nan pou pa janm rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. Te pou yon bon ti tan ou kouche lè w fin fè bagay. Ou kouri al fè twalèt, ou pa panse non. Ah! Se twazyèm fwa sa menm li di m li pran m, li pran m, li pike m. Enben e te kay nan Jackson pè chalè anpil. Men e pa dòmi n t al dòmi, e te yon gran lajounen l te ye, jan l te di e dòmi n te vin dòmi lakay li. Nou kouche. Kounye a Jack di l grangou. M di konsa ok, m pral fè yon bagay pou li. Li di non nou mèt kouche, li pral fè yon ramen pou Jack. Kounye a l ale, l al fè ramen lan. Yo pran djem, yo pran djem nèt, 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 nèt. Kounye a la menm nan. Retire figi l nan kamera. Kounye a la menm nan, li kenbe m, li ban m yon kle bwa, tout jan m te ye a e konsa, li tou kite m konsa pou nenpòt inèdtan. Kounye a apre sa frè m, lè yo pote ti bagay la pou nou, nou fin manje, dòmi pran nou, apre nou leve, nou benyen, n al peye bagay la nan ole a. Te kwè m tou ansent frè m. Lè l ale, l ap pede di m mwen ansent. Mwen menm m se yon moun ki gen defo. Staff la, sig mansyèl mwen konn chanje lè l vle. M wè kòmansman mwa a rive m pa Se gen pa règ mwen. sèl konn sa l te fè sa avè l di w sa cheve w gentan Wi, sou li men w. konn sa l te fè. E li kontwole paske lè Jackson ap vini, m te gen règ mwen. Li mande m kilè m gen règ mwen. M di l. Li mande m kilè l te fini. M di l. Li fè ti kè l nan lè pou l konnen ke m ka ansent men lè m ap ovile. Li di m ansent, m ap pede di l e manti, e konsa règ mwen ye, li toujou sou stil, pafwa, li toujou pa vini nan menm lè l konn vini an. Oh oh, m kòmanse wè lè y ap kwit manje lakay la, m pa ka pran sant grès. M al nan restoran, m pa ka rete. Dòmi ap pede nan je m. Jiska mentnan, m poko janm konn si m ansent. Gon lè, li fè m achte tès lan, m achte tès lan. M pa janm fè l. Kounye a, lè m resi fè tès lan, èks zanmi m te la wi, èks zanmi m te la. Kounye a m fè tès lan, li bay yon sèl ba, m tou lage l nan poubèl, m di men sa m t ap di w lan. M te di w m pa t ap fè tès, kounye a w ap vin fè m tris, w ap vin fè m panse m ansent, m ansent. Kounye a l di cheri moun e pa konsa yo fè tès. Al nan poubèl la, al pran tès lan, fòk ou tann 5 a 10 minit pase pou l ba w rezilta a nòmal. Kounye a, men èks zanmi m te gentan ale, èks zanmi m di m pa t di w pa t ansent. Bon mwen menm mache lopital, depi lè m zanmi avè l wi, tande m byen wi guys. Oh, mwen menm m ap mache nan tout lopital tout jounen bagay, m poko janm ka ansent, ou menm ou Jackson vini la, li poko menm fè 3 jou pou w ta gentan ansent. M wè, kounye a Jackson wè jan l pale, Jackson di m al pran tès lan nan poubèl la. M wè l gon ti ba pa l. Bon, m genyen l la wi, sou telefòn live la m genyen l, m te ka montre nou. M wè l gon ti ba, kounye a la on lòt ti ba ankò. Kounye a m di, men ni cheri, m di al mande manman w pou wè èske w pa ansent. M pa bezwen di anyen, jis al mande manman w. Gon lòt ti dam nan kay la ki rele Naïka. Premye moun m kwaze nan koulwa e Naïka, m di èske tès la pozitif? Li di m wi. Depi wè gen lòt ti ba sa, on ba fonse fonse a on lòt ti ba li pozitif. Kounye a, men, èks zanmi m te gentan ale wi. Kounye a m al mande manman m, manman m di wi ou ansent. Pa janm pale moun pawòl sa, al mete tès lan anndan, pa pale. Kounye a, m tou pa janm di èks zanmi m anyen. M pa janm di l anyen. Men lè l avè m, li toujou wè m ap dòmi. M vin pa ka kondi machin nan ankò. M vin pa ka kondi machin nan. Tout jounen dòmi nan je m. Depi m al nan restoran, on ti tan m al kouche sou kanape a, m al dòmi. Fanatik mwen yo kou toujou ap leve m. O, e pou ou nou vin la, fò leve. Epi, m vin sou lè nè nan yon ti kras tan. Depi moun pale avè m, m nèvez. Kounye a, èks zanmi m pral bon konfime ke m ansent tout bon, se pandan nou pral Okap la. Pandan nou al Okap lan, li wè m ap pede vomi nan machin nan lè nou prale m ap krache. Li fè, o, sa w gen la zanmi m? M di konsa, m pa gen anyen. Kounye a la menm nan lè nou rive, gen manje m pa vle, m pa ka pran sant manje, m ap pede dòmi. Li di ou genlè ansent tout bon. M di, e kwè ou k te di konsa, o, e kwè ou menm ki te di konsa, o, nèg lan vini l fè yon semèn m pa ka ansent. W ap pede mache lopital ansent. Li di, a, m sezi. A pa e te vre bagay fyèl pou mwen. Bagay sa yo fyèl pou mwen. M di l bèl wi. Men, m te gentan konnen m pa t ap bay li marenn pitit mwen depi lè m te zanmi l. E pa paske, e pa t zanmi m pa t zanmi a tout kè l non. Men imajine w yon moun ou fenk zanmi, ou potko vle fè l, li gentan gen marenn. San l poko nan vant. Kounye a, e lè sa vrèman vre, li pral wè ke m ansent. Kounye a, lè nou vin tounen isit, kounye a, timoun yo genlè ap pede mande pou mwen nan lekòl lan. M vin pa ka al lekòl, lè sa m te nan Overlook Academy, m te ap aprann mete lace avèk fè mekòp. M ap pede vomi krache, e m pa vle moun konn bagay la, m fin pa ka al lekòl. Kounye a l di, zanmi, moun yo ap pede mande pou ou pa m ka, ou pa janm vin lekòl. M di, ah, ou konnen timoun nan fè m pa alèz, m pa ka vin lekòl. E m ap tann lè m fin gen 4, 5 mwa yo, l ap fè m pi mye, m ap vin lekòl. On a di mwen, vre, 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 pa gen pwoblèm. Se apre bagay sa, apre m vini al moute Las Terrenas a Dafna Jerry Queen. Li wè se pa avè l m ale, mezanmi, fi an fon sèl jalouzi, m gen enpresyon sa l fè li jis fè l pa jalouzi paske m pa t gen anyen avè l. Se vre m te ralanti sou li lè m te sot Okap lan paske m te toujou wè l mete l apa, lè n ap enjoy, li pa janm vin enjoy ansanm avèk nou. Kounye a, lè m fin soti Okap lan, m vin pa rantre lakay li ankò, li pa rantre lakay mwen. Nou jis pale hello hello nan telefòn. Kounye a, gèlè e pa jalouzi paske m te ale nan bagay la Jenny Queen a Dafoun, paske l pa zanmi Dafoun, li fon sèl jalouzi, bon, li vin vide trip li sou rezo sosyo nan. Se te konsa, li te vin dekouvri ke m ansent tout bon. Men se pa yon bagay li te kontan. Pa t anvi w ansent, li pa t anvi w gon pitit pi gòdye sa. Men Jak la, li ka demanti m, li ka ede m pale. Gen yon moun ki di y ap anrejistre live lan. Bon, e kwè l te di w pa t ka ansent? E kwè l te di e manti w t ap bay? Yo pa janm pa anrejistre live non. Li bay de vèsyon. Li di m te di l se te pou èks mwen m ansent. M te di l sa menm. Li di mwen di l menm se pou eksperyans mwen m ansent. Oh, m ap fè yon jan m jete pitit lan paske pitit lan pa pou Jackson. Poutan lè Jackson ap vini, m gen règ mwen. Jackson konnen m gen règ mwen. Jackson konnen ke l ap vini nan yon moman ke li konnen ke m ka ansent. Li di ke m pa t ansent vre, se plan m fè a, sa pa ta. Sa vle di moun nan pa kenbe yon manti pou l bay. Si l te kenbe yon manti pou l bay kanmenm, moun yo ta pran nan youn. Swa moun yo te pran ke m pa t ansent vre oubyen m te ansent pou eksperyans mwen, m te di m ap fè yon jan m jete pitit la paske l pa pou Jax. Li bay de vèsyon. Oh, m pa ansent, m te di l m pa ansent vre. M pa ansent vre. Li te tande lè m ap di Dafou nou tou fè yon plan. Bon, jan ke n t ap tande a la, se Widiana ki li menm t ap bay detay sou dosye ansent li an. Kounye a la, li rete pou nou like, pou nou pataje si nou pa t ko fè sa. E n ap tann lè Widiana li menm l ap ansent ankò, paske nou t ap renmen wè ke Widiana li menm li gen yon bebe, si se volonte Bondye. Se la n ap mete yon fen nan videyo a, n ap di babay tout moun, m renmen nou anpil. M konnen nou renmen m plis plis toujou. Randevou talè konsa pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw.